Cynthia? Wi? M pale w silvouplè. Ok. Waw, sa k fè w fre jodi a konsa? Ay non frè m, m t ap fè yon ti dòmi la. Bon jisteman e koulye a m vin la. Sa k regle menm? A ou konnen frè m, m la m fatige avèk bagay egzamen sa, bagay lekòl sa. Wè m sot lekòl la m pa met ti rad sou mwen menm, m tou kouche m kouche m. Konnen egzamen rive la, m ap fè preparasyon. Konprann sa m di w nan la frè m? Bon jisteman tèt chaje. M te vizite travay la la, jisteman ke mwen gen yon randevou, m ap pase nan biwo a, petèt ke gen yon moun ki bezwen m, e fò m rive tou pou m wè kòman demwazèl la ap travay. Petèt ke la, m wè demwazèl la ap ba l bon sèvis. Ah, ok, ok, ok. Bon, kòman w wè travay la ap mache la? Demwazèl la ap bay bon bagay, bon travay? Wi, l ap ba l, l ap travay wi. Mwen wè l ap ba l bon sèvis, demwazèl la. Men genlè tou, li sanble avè yon bon moun tou wi. Ok, fò m ta konn dam sa mwen menm k ap travay avè w la. On dam li ye oubyen on jèn ti demwazèl li ye? Wi, on jèn ti demwazèl li ye. On jèn ti demwazèl ou di m frè m? M pa nan bagay jèn ti demwazèl ap vin nan biwo a, l vin bay kòmanse vin sedwi w la bagay sa. M pa talè w a tande w vin sedwi w la vin kòmanse vin mande w fanm. Bon, jisteman, m pa kab travay ansanm avè yon moun, lè fini pou m ansanm avè l, fò w gentan wè sa, li p ap bèl. Gen anpil patwon e konsa wi frè m. Non, mwen pa asepte sa. M ta swete sa. Paske mwen m p ap vin asepte pou fi ap vin la, vin ap vin pran byen mwen, m pa m te kite pou nou. Gade bèl kay yo te kite pou nou anvan yo ale la mwen. M p ap nan bagay sa la non mwen. Vin pran fi la, vin gaspiye byen moun nan. M pa la. Bon, antouka, m panse ou pa t gen konesans wi. Wi, m genyen l. Pouki sa w di a vrèman enpòtan. Jisteman, fò m pale avèk banann sa yo konsènan de ti fi a paske li nan travay la avè m, fò m pale pou met kontwòl sou li. Fò m tounen li pou li kote m pou di sa. Valencia! Vava! Chéri! M pale w silvouplè. E m rele w se konsènan de ti fi an paske mwen menm m pa t anpeche l al chèche travay men m vin imajine m anvan m ap dòmi m ap reflechi m jwenn travay sa twò vit patwon an twò reyaji fasil li bay travay. Dèfwa se travay Bondye men kòm se ou k manman mete alèz nenpòt sa k pase ou ka di w wè sa m di w la epi pou pale avè l kòman travay la ye kòman yo peye kòman patwon an reyaji avè l paske m pa ta vle pou se yon bagay patwon sa ap chèche nan men tifi a. M ap tann li vini la m ap pale sou sa avè l sa w di a ou fin bèl refleksyon. Paske ou konnen m renmen l anpil e m te ka di w se tèt sèkèy mwen e sa k fè m di w fò w fè yon jan pou w fè yon ti gason paske yo toujou di tifi e li k pou papa. Bondye konnen Bondye k ap bay chè pa mwen pa ta vle sa. Pa gen pwoblèm degaje w lè vini pou mete chita pale avè l. M ap pale avè l toujou men gen de bagay se manman pou mete premye pa. Ti pale sa enpòtan fò m fè l avè l kanmenm. Fè l, m ap wè si m arive anba bò konprann m anba si gen bagay pou m pale avè l. Ou pa bliye non. Non, m ap fè sa. Dakò cheri. Bon, jisteman, tankou, èske ou pa gen kèk ti mennaj? Mennaj frè m, bon, men sèlman, dènyèman lè m t ap soti nan kou, m te rankontre yon ti, yon jèn jan, m te, li, m te pale ansanm avè l bagay sa yo, men li te mande m yon telefòn mwen, m pa t ba li l, se yon ti gason ki trè cool, men m pa gen mennaj. M ta swete sa, pa bliye ke m jalou anpil. Wi, m konnen, m di l sa deja. Dayè, m pale avè l tou sa, m di l m pa bezwen mennaj. Ou konprann sa m di w? Bon, jisteman, ki sòt de moun li ye? Èske w wè ke se yon moun de byen? Di m non. Bon, m pa vrèman ka di w anyen de li, paske se yon konesans defann li te fèt. Ou konprann sa m di w lan? Donk, sa vle di ke se lè ke m plis kòmanse abitye avè l, e lè sa ke m ap ka prezante w. Talè w pral kòmanse ap di, ou pral mennen l vin la pou m fè konesans ansanm avè l. Bon, jisteman m te ka byen di nou menm, m konnen nou menm medam se konsa nou ye. Ou wè sa m di w la? Woy, frè m! Kòmanse pa kontan la, poutèt ke m te ka byen di w jèn gason yo deyò a, yo pa bon menm, menm. Men frè m, m konnen, men m kòmanse rive nan yon laj, ou konprann sa m di w la, m kapab, m ka gen yon ti zanmi, bagay sa yo, menm si se pa mennaj. Bon, jisteman, jan w ap reponn mwen la, talè konsa ou pral vle fè sa w vle, ou konnen ke mwen p ap aksepte sa nan men w. Ou wè sa m di w la? Bon, jisteman, m gen pou m rive nan biwo a la, poutèt ke fò m pase vizite biwo a pou m wè kòman demwazèl la ap travay. Ou wè sa m di w la? Men tou frè m, pa di m non, e pa di m ou pa gen yon ti mennaj deyò a non frè m, pa ban m sa non, pa ban m. Non, jisteman, mwen m pa gen pwoblèm. Nenpòt lè, depi nenpòt lè m gen youn, m ap fè w konnen. Ah, ok. Paske medam yo frajil deyò a, bagay sa yo, ou konprann sa m di w lan? M p ap aksepte yo vin ap gaspiye byen yo la non. Gade bèl machin nou gen deyò a, pil machin, pil pisin nou gen la. Bon, jisteman, jan w di an, men m konn sa m ap fè, m ap jere sa. Stop, stop. Lè travay mwen rive la, m vin la, m pa menm wè manman m menm. M pa konn kot manman m ale. Non, peyi pa menm bon menm, madanm nan ap plede mache. Apa pòt chanm Vanessa ouvri? Vanessa? Manmi? Apa w te gentan vini cheri? Wi manmi, tann dat m vini m pa wè w. Bon e sou soti m ye ankò la. Kòman jounen w pase cheri? Sa va mwen manmi, m anfòm wi. Devan la m t ale m t al kot makomè m nan, m t al bay kòb sòl la ansanm avè l. Ok. Apa w gentan ap mete rad pou soti ankò? Wi, sou soti m ye ankò la, paske ou konnen m pa ka rive twò ta nan travay la e lè a deja depase la. Oh men fèt de nwi nan travay sa tou? Ah manmi, ou konnen. M bezwen w wi Vanessa. Degaje w soti deyò a m bezwen w pou n fè yon ti chita pale. Ebyen m ap vini manmi, m ap vin kote w pou nou pale. Ebyen dakò cheri. Ok manmi. M ap vini kounya. M tou soti avèk bagay mwen. Ok. Bon, jisteman, m gen pou m rive nan biwo a, petèt ke fò m al wè ki jan demwazèl la ap travay. Petèt ke fò m ba l vizit, m wè kòman l ap fonksyone. Cynthia, vini m pale w. Bon, kisa w panse de pisin nan? M wè pisin nan gon ti jan sal, m ta renmen l pwòpte jodi an, poutèt ke, ou wè sa m di w la? Ah ok, m t ap pale sou sa, ou konnen demen dimanch? Wi, demen dimanch vrèman, poutèt ke m te ka byen di w, m gon pa sòt de gwo moun k ap vizite m la. Ah ok ok ok. Ebyen men sa n ap fè, n ap jis pran moun ki pou netwaye l. An pasan, m gen kèk zanmi m la, bagay sa yo m ka vin ede m fè yo vin ede m netwaye pisin nan la. Ou konprann sa m di w lan? Ki zanmi, ki jan zanmi? Zanmi fi, ou konprann sa m di w lan, ou konnen sa m ye. Bon, m ta swete w pa rantre zanmi fi gason nan kay la. Non, zanmi fi, paske ou konnen, kanmenm, m gen zanmi gason, m gen zanmi fi. Bon, jisteman, pa gen pwoblèm. Men mwen wi manmi. Gen yon ti pale m te bezwen pale Vanessa konsènan de travay la. M ta renmen w di m kòman travay la ye, kisa w fè. M ta renmen w ban m yon ti esplikasyon de travay la. Ok manmi. M jwe wòl sekretè nan travay la. Sa vle di patwon an gen anpil anpil machandiz k ap antre, depi yo antre se mwen menm ki pou rantre yo sou konpitè. Sa vle di m toujou gon kont pou m ap rann ba yo. Men se konbyen kòb li di l ap peye w? 15 000 goud l ap peye m chak mwa. Vanessa, peyi Dayiti se yon peyi k ap fè. Wi manmi. Pou jwenn travay Ayiti li pa fasil. Twouve mesye a ba w travay la tou pa fasil. Èske w pa remake mesye a kòmsi se yon enterè pi devan k ap vin mete yon lòt pi douvan, kòmsi w pa ta vle pou sa byen kòmanse pou l mal fini? Bon, se yon bèl bagay ou di la manmi, men m pa wè se yon moun pou sa non, m pa wè li pale de sa ansanm avèk mwen e li pa demontre m sa tou. Li pa fè okenn ti jès ba ou? Non, non, li pa fè sa. Kòm se priye n ap priye, n ap priye, sèlman fè respè w, ou konnen w al travay, fè respè w, sa w al fè a se li menm. Men kisa m ap di w, pase papa w pa t gen opinyon, li te kite w al travay la, men se pa sa ke l ta vle vrèman. Li pa ta vle men si Dye ve pou nou ta rive. Ou konn kisa m di cheri? Wi manmi. Fèt atansyon avèk li. Wi manmi, pa gen pwoblèm. Ebyen dakò cheri. Ebyen m pral degaje m ale la, paske ou konnen lè a pral rive. Cheri, Bondye avè w. Te gentan fè manje, te gentan manje. Wi, m te gentan manje, wi. Ebyen dakò cheri. Ok manmi, mèsi. M ale. Dakò pitit. Dakò manmi. Fè pridan wi cheri. Wi manmi cheri. Dakò. Oh. Oh, kiyès moun sa? Alo? Alo? Wi, bonswa. Ah, ok, ok. Ok, ti gason ke m te rankontre lè m te lòt bò a, ou kwè kiyès ye? Ok, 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 ok. M panse ke depi lè ke ou te pran nimewo telefòn mwen, ou t ap rele m kanmenm. Ah, ok. Enben, pa gen pwoblèm non. Kòm jodi a m poko. Ah, ok. Non, se paske, non. Non, se pa sa. Ou konprann sa m di w la? Se jis ke ou konnen ke m panse ke w t ap rele m, tout sa, m wè w pa rele m. So, m pa konnen si sa ap deranje w pou w ta vin wè m jodi a. Ok, adrès la se... Ok, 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 ok. Da. Adrès la se Delma. Ok. Adrès la se Delma. Delma, Delma 31. Ok, ok, ok. Bò kote ke ou wè antre kote bay moto yo ye a. Bye. Ouh, m santi m kontan. Fò m chanje rad sou mwen paske moun ap vin jwenn mwen la, m pa ka ret ak rad sa. Ouh. Rantre. Bonswa, mesye. Bonswa, kòman w ye, madanm? Anfòm, wi. E lè a m t ap gade la, mwen yo di ou pran anpil reta, sa k pase w? Ou konnen peyi a yon peyi blokis li ye, m pran anpil blokis. Lè m t lakay mwen byen bonè pou m te ka rive la alè. Bon, ou konnen bagay yo isi a pa jwèt. Sa vle di ke ou ta sipoze prezan. Ok, m pwomèt ou sa, m p ap an reta ankò, ok? Ou ka resevwa kliyan nou, ou wè sa m di w la? Ok. Bon, jan w wè m ap di w la, m ke jodi a fò m vin sòti, mwen gen yon randevou. M pral kite w nan biwo a. Pou w ka fin prepare yon bèl sòt de bagay mwen gen pou prepare la. Dakò. Yon bagay m te bliye mande w. Ou gen mari? Wi, m gen mari. Ok. E mari w ap travay, e pa vre? Wi, l ap travay. Bon, jisteman, mwen gon vay sòt de kòman di a m ta prepare la. W ap wè yo. Ok. Yeah. Ou te gentan wè sa pou m te fè a. Kounye a m pral fin ba w prepare yo. Ok. Anpi mwen gen randevou la. Mwen gen yon reyinyon m pral ladan. Ok. M ap kopye yo sou lòt laptop la menm jan? Se ou menm, wi, wi, sou menm konpitè a. Dakò. W ap kòmanse yon lè fini pou fin fè. Ok. Tout nèt? W ap fè 10. Si w ka fè 15 ou mèt fè l. Jodi a p ap tèlman gen yon gran travay. Bon, m kite l la pou ou. Jisteman, n ap wè yon lòt fwa ankò. Petèt ban m ale, m gen yon randevou m pral ladan l. M mèt pran plas ou. Dakò. Bon. Ay, bon. M kòmanse travay la. M ap mete sa yo. M ap kopye yo sou sa. Bagay sa yo pa menm anpil menm. Travay sa yon travay kale bouda li. M pa konprann sa patwon an ap di m nan. L ap mande m èske m pa gen mari. M byen fèt di l wi m gen mari. Paske si l te deja gen yon ide nan tèt li, l a tou kanpe avèk ide l la. Paske jan m wè a, genlè m wè misye anvi di yon bagay. Misye anvi di yon bagay. Men m genlè konnen kòman bagay yo ye wi. Paske, jan mari m t ap pale m nan, vrèman vre, m wè misye anvi rive yon kote ansanm avèk mwen. Antoulèka, m ap tann li pou m wè. Li fè lè pou m ale la wi. Patwon an te mande m pou m fè 15, men m gentan nenpòt 22 la. M pral fèmen la pou m ale paske lari a pa bon.